di, an nou di, an nou di yèswa, se yon antrènman ke Rutshelle fè ansanm avèk Annie, pou l pwouve Annie. Kòman? Antrènman ke l fè a pou l pwouve Annie. Di y ap di l konsa ke l ka jwe avèk Bedjine Kadilak lan, li pa kapab. Ou panse se sa? Yes, se sa. Misye ap fè yon gwo bagay la wi. Se yon antrènman yo bay, yo bay, si, tande byen, Master Ay, si w pa ka bat Rutshelle Master Nay, sou sèn. Master Nay, tande byen. Aktyèlman la, m pa konnen non, men jan m wè, anpil moun te gen dwa panse aprè lè Ricky Juste fin ale nan djaz lan la, ebyen pral gon yon feblès. Djaz la ap jwe clean brother. Djaz la ap jwe clean. Djaz la ap jwe clean san se pa nan voye moute sou lòt moun pou yo jwe. Y ap jwe atravè mizik, atravè sa Bedjine ak Kadilak genyen nan repètwa yo. M pa konn si w te swiv e fason Bedjine te prezante nan pwogram nan, non sèlman prezantasyon an, e sitou pou abiman nou pa bezwen, se te chokola nwa si m pa twonpe, e mwen menm jès m te renmen nan aktivite a ankò, w ap santi ke moun yo pataje yon lanmou avèk fanatik yo, pa rapò ke ou wè moun yo fè yon bèl ti preparasyon, yo pote yon kantite flè, Flè, yeah. Yeah, sa te bèl. Ki te devan sèn nan, tout moun benefisye yon flè, e Ti Chòvik mèsi, benefisye yon flè, e ni moun ki te gen chans yo bay, ni moun ki pa t gen chans yo bay, e ou santi ke yo pataje yon lanmou. E se menm sa m t ap di talè a, e se okazyon an, se dat la mande sa brother. Se sa m t ap di talè a. E yo vrèman pataje. Yo vin pataje, yo pataje. By the way, pandan n rive nan flè a, pèmèt m diskontinye w. E Annie te fè yon trè bèl jès tou mesye. M gade yon ti sekans videyo kote ke li te pote yon flè pou Shoubou yè. Sa nou pa ka pase sou li konsa. M twouve se te yon trè bèl jès. Non, bèl jès. Kote, se te yon trè bèl jès. Shoubou bezwen plis lanmou e pa rapò sa l reprezante nan biznis lan. Yeah. Donk, yeah. E answit tou, m te renmen fason Bedjine te ale a, w ap santi se pa yon moun ki te ap jwe avèk yon, tankou, ki te ap jwe trè wo, e pa rapò avèk moman ki te trè slow, e nan pèfòmans li. E lè l ap jwe an tou, e si w ap swiv w ap wè Kadilak kite Bedjine enjoy li avèk piblik lan. E li menm li pran yon kote pou li l al bò kote kibòdis lan, si se kibòd, youn nan kibòdis. Se kòmsi, yo separe djaz la an de. Se kòmsi m gen lenpresyon Kadilak tou di Bedjine wè aswè a se pou ou l ye, fè zafè w. Men kòman l fè l wi maestro. Lè y ap jwe mizik ki an duo yo, si w ap swiv w ap wè ke yo prezans yo tou lè de. Men lè Bedjine ap jwe mizik ki se mizik, vwala, ki se mizik pa l yo, e w ap wè ke Bedjine gen chans pou kò l e w ap wè Kadilak retounen al jwenn e kibòdis lan, m pa konn si te sa ap pale, m pa konnen, men w ap gade ke w ap wè Bedjine li senkwonize li avèk piblik ki devan l lan de jou an jou maestro, donk m panse ke se te yon trè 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 bèl pèfòmans e m te renmen m te renmen tou w ap wè Bedjine pa t tankou pa rapò lè l ap groove yo konn pi hot. So w ap santi ke menm nan groove yo pi slow e pa rapò avèk e pwogram. Yo t ap jwe byen yè swa. Pa rapò pwogram ki te konn jwe yo. E answit tou maestro m pa konn si w wè sa, yè swa Bedjine banm yon ti Reginald Cangé anpil nan vra. M pa konn si w t ap tande sa. M pa mete twòp atansyon sou sa. Yeah. Pastè Nay, avè m te Bon, m pa podcast men t ap pale o nivo de envite yon atis, envite yon atis nan yon pwojè, ou ta sipoze sonnen diferan sou albòm ou. E m te di, gon atis ki ka ba ou l anndan HMI la, nan atis fanm yo la, se Bedjine. Sa vle di, m di w se yon antrènman ke Rutshelle fè ansanm avèk Annie la. Pou sa ke y ap mande pou Annie yo, pou Annie travay sou yo. Paske lè w ap gade depi sou antre Rutshelle lan, e m pa fanat Rutshelle, men m ka ba l yon bo sou fon. M ka ba l yon bo sou fon. Non men, di yon bay verite de yon atis, ou pa bezwen fanatik li. Yeah. O nivo de pèfòmans li yè swa brother, it's like, li di konsa ke bon mwen menm, m te vini pou okazyon an, m prepare m pou okazyon an, pou m vin, pou piblik ki sòti an, pou m fè yo viv de okazyon an. Men rive bò kote Annie, Annie se toujou menm ti kout baton an, menm bagay yo, pa gen anyen ki te chanje yè swa, e m pap menm ale o nivo de ni abiman ni anyen. Paske Alicia, kòman w ye? Abiman li enpòtan nan pèfòmans ou tou, but sa ke ou pral bay piblik lan ki sòti an, nan chak epòk. Ou te estime l pa abiye byen? Non, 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 se pa pa abiye byen, li te abiye byen, li te abiye byen. Non. Li ta, ebyen, sa fè m di w m pa prale otou de ni abiye, but m prale o nivo de, sa vle di o nivo de pwogram nan, pou tandans pwogram nan, sa vle di li pa, li menm, Rutshelle prepare pou tandans pwogram nan, but li menm, li pa t prepare pou tandans pwogram nan. Se sa Master t ap di o debi. Egzakteman sa. Men kounye a la, m ap repoze n menm kesyon ankò. Èske n pa panse se Kiyès ki ap mennen benn Anie? Èske n pa panse lefèt ke moun k ap mennen benn nan gon otorite l pa genyen oubyen gon eksperyans ke l pa genyen? Èske n pa panse li ayè tout sa yo? Monchè, pou byen di w san dekoupe pawòl ou Maestro, djaz la poko fin on benn konplè. Wi, paske m wè jis kounye a Anie ap vòlè mizisyen. Jiska prezan y ap rekrite mizisyen. Pa lage l konsa, pa lage l konsa. Ann pa di l, ok, vwala. E w ap wè lè l al Ayiti l gon gwoup mizisyen, si l ale Kanada l gon gwoup mizisyen. Si l ale nan lòt state, nan lòt peyi, li gon lòt mizisyen, gwoup mizisyen. Donk, m panse ke a lavni, chak grenn mizisyen l ta pran ki chwazi rete avè l, m panse a lavni li pral gen yon benn ki pi solid. Paske, pou m byen di nou tou, gen benn ki pa t kòmanse konsa. M pa konn si w konprann sa m di w non, Maestro, pandan n ap di sa. Yeah. Gen benn ki pa t gen chans benefisye privilèj ke Anie ap benefisye jodi an, etanke yon jèn djaz. Wi, Bedjine a Kadilak, lè yo fenk kòmanse live, yo voye anpil, yo bay anpil pwoblèm, li te konn bay anpil pwoblèm lè yo fenk kòmanse ap jwe live. Donk, sa moutre ke kanmenm, a lavni, Anie kapab fè mye, men pou Anie te met nan tèt li, li ta pral fè mye ke Rutshelle nan pwogram sa. Chòvik sa ka fèt. E pou Gal te panse l ta pral fè mye pa rapò non sèlman line up e Anie manke, e manke anpil, e vrèman pa rapò avèk Rutshelle ki gen plizyè mizik ki hit, e Rutshelle tou ki gen plizyè mizik love e ki gen rapò avèk moman. An menm tan tou Maestro fòm an menm tan yè swa Rutshelle te byen livre mizik ou mechan. Li te byen livre l, byen byen livre. M panse ke son lòt, son lòt, son lòt. Ann tou fè yon tranzisyon avan nou ale. Te gen Bedjine Kadilak yè swa tou akonpanye de Gabèl. Kisa w panse Maestro? Ou te gade l? Wi m gade, m gade kèk ti sekans, m pa ka gade tout, ou konnen se sou entènèt. Kisa w te panse de aktivite sa? Bon, gen de konsta oubyen gen de remak w ap fè la, mwen m te fè yo nan pwogram e, Ann ale non. Gon mizik m wè mesye dam yo jwe, m pa twouve l te nesesè non, m pa sonje tit mizik la. An mete w sou gwo ekran, ki mizik? Èske se mizik magouyè a? Ki mizik? Egzak, egzakteman. M pa t wè plas magouyè a. Ou panse mizik lan pa t nan okazyon l? M pa panse sa. M pa panse kesyon mizik magouyè a, Kadilak te oblije jwe l yè swa. Yè pou, yè sa, sa maestro a di a vrèman pou okazyon an, m pa t ap jwe l. Pou okazyon an, m pa t ap mete l nan line-up la. Ou konnen, Master Nine, ou konnen youn nan mizik Bedjine pa pèfòme yo. Mizik trantèn non pral di, pa ka lòt. Ou konnen son m la fè mizik sa? Mizik Keep It Hot Baby. Non, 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 Keep It Hot Baby an. Ou panse li te nan bèl moman pou l te jwe l? Se bèl moman pou l te jwe l, yeah. Yeah. Gon lòt mizik ankò, ou fenk sot di l la, Master. Pase, ban m di w, tande byen. Keep it hot, keep it hot baby. Li son an mizik an karaktè Broadway. Lè n pale de karaktè Broadway, an karaktè teyat. E li son mizik tou an karaktè blues. An karaktè blues. Nan son mizik, si gon bon, on bon record label ameriken la ke Bedjine ta pouse, yo senpleman tande l, ki ka pouse la a on pwojè. Bon, se klè wi. Paske li, anndan mizik sa, ou pa menm panse menm se Bedjine k ap chante l. Yeah, ou ta pa, Maestro, ou ta pral ajoute yon mizik ou di yo te ka jwe, ki mizik li ye la? Wi, bon, gen plizyè mizik m estime yo te ka jwe, yo pa jwe. Yonn nan mizik ki monte nan tèt mwen la, kesyon trantèn, yon bagay konsa. Fanm trantèn nan, ya, yon bèl mizik wi. Wi, sa vle di, e fò m di w, fò m di w tou, m panse la, anpil fwa tou, atis nou yo, oubyen djaz nou yo, m toujou gen pwoblèm sa avè yo wi. Mwen menm kòm konsomatè oubyen kòm moun k ap tande mizik, Wi se vre m konnen anpil fwa atis yo oubyen gwoup la fè album, gen de mizik li mete sou album nan, son fason pou, kòman m ta ka di sa, pou adisyone mizik sou album nan. Pou fè album nan e rive nan nimewo a. Wi, rich. Egzakteman. Men konsa tou, gen de mizik oubyen gen de bon mizik nèg yo genyen pafwa. Monchè, yon nan bagay m gen pwoblèm ansanm avè l. Midi Promo ka temwanye sa m ap di a la. Yow, se kòmsi m wè endistri nou an, ke l te Klass, ke l te Nu Look, ke l te Bedjine Kadilak, Rutshelle, ke l te Kenny Haiti, se kòmsi m ta di w Kenny jwe Okap aswè a, desann Gonayiv, l ap jwe menm mizik la. Ale Pòtoprens, m pa gen pwoblèm non, sa ka fèt pandan yon mwa. Non, men atansyon, maestro, m panse ke petèt si yo retounen yo ta dwe chanje line-up lan. Men si yo te jwe yon mizik nan yon zòn, e lè yo rive nan lòt zòn nan, w pa oblije chanje l paske se menm bagay la. Atansyon, pa bliye se yon toune yo genyen, ale pafwa. Wi, men kounye a, kounye a apre toune a, men kounye a apre toune, non, men tande mastè, avan m vin fè yon toune, si m gen 2 ou 3 semèn repetisyon, m ka fè, si katalòg mwen rich an mizik, m ka fè yon playlist. Non monchè, se yon line-up yo toujou prepare pou toune a monchè. Bon, de tout fason. Kote m te ka aksepte avè w, se lè yo retounen nan menm zòn sa ankò yo ta dwe chanje e line-up la. Se sa m ta pral di w la wi, se sa m ta pral di w apre yon mwa, 2 mwa, lè nou retounen nou pa ka vin a menm bagay yo ankò, pandansetan n chaje mizik. M pa konn si n konn fè konsta sa mesye, si n al nan pwogram. Ou pa konn rive nan yon pwogram papa. Men ou konn sa k genyen tou brother m, se ou konnen lè w soti yon album, se pa tout, se aprè on tan ke ou pral kòmanse vin dekouvri ki mizik ke w dwe mete nan line up lan, ke depi anndan studio ou gentan menm seleksyone ki mizik ki pral nan line up, ki pral, e lè moun yo tande l tou, ki mizik ke moun yo plis, ann di alèz nan pwogram yo, tout sa yo. Ou gen dwa vin parèt avèk yon mizik ki anndan album nan, li pa, moun yo pa resevwa l menm jan, li mèt yo te konn ap tande l. E sa tou vin pèmèt ke album nan li mache pi byen paske moun yo konnen, moun yo, ann nou di moun yo, souvan yo gentan prepare yo, yo konnen kisa ou pral bay, ou pral bay ou nan line up la. Sa vle di li reyèlman, li konn, m pa di l pa fasil pou chak kote atis lan al jwe pou l ta jwe, pou l ta jwe youn non, but lè l stick avèk mizik ki ap mache sou album nan tou, sa enpòtan. Bon, brèf, e pou n te retounen nan Bedjine Kadilak la, jan m t ap di w talè a, Master, donk, menm konsta m t ap fè pou Anie Alerte la, mwen menm, m reyalize ke gen de mizik ke, ankò yon fwa, ki pa t nesesè pou yo te jwe, gen de mizik yo ta ka jwe nan plas Magouye a, e si m ap rete sou sa espesifikman. Men, Maestro, gon bagay, gon bagay ou pa di tou, m pa konn si w te swiv prezans senik Bedjine tou. Non, men m pa konn si w te swiv e fason Bedjine te prezante nan pwogram nan, non sèlman prezantasyon an, e sitou pou abiman, nou pa bezwen twò kòmante sou sa. Non, sa pa enterese m. Tande, non, tande sa m pral di w lan, Maestro. Se te chokola nwa, si m pa twonpe. E mwen menm, jès m te renmen nan aktivite a ankò, w ap santi ke moun yo pataje yon lanmou avèk fanatik yo, pa rapò ke ou wè moun yo fè yon bèl ti preparasyon, pote yon kantite flè, Flè, yeah. Yeah, sa te bèl. Ki te devan sèn nan, tout moun benefisye yon flè.